nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Bondye kapab beni lavi nou tout. N ap kontinye. N ap kontinye pou n al pran ben du Saint-Esprit de Dieu. Gloire à Dieu. Ces dernières minutes va être vraiment des minutes extraordinaires. N ap apwoche vrèman vè la septième prière et vers la sixième heure. E Bondye kapab beni w. Alelouya. Alelouya. Lespri Bondye la. Alelouya. Tout moun kè yo aflije, Lespri Bondye la. Kite Lespri Bondye antre nan ou menm. Vè lè dènyè minit ke nou pral pase la. Ke l kapab dè minit beni o non de Jezi de Nazarèt. Lespri Bondye. Alelouya. Byenvini anndan m, Senyè. Byenvini nan kay la. Santi se Lespri Bondye nan kay la. Alelouya. Nou byen kontan nan kay la, Senyè. Nou byenvini nan kay la. Alelouya. Alelouya. Gon gras k ap koule. Oh, mèsi Jezi. Lespri Bondye. Alelouya. Jezi, oh! Sentespri de Dye, soufle sou nou. O Sentespri. Resevwa le batèm de sa prezans. Ou byenvini nan sal la. Mwen byen kontan nan kay la, Senyè. Ke kay ou kapab ranpli avèk la prezans du Sentespri. Byenvini, byenveni, byenveni Sentespri. Byenveni Sentespri, byenveni. Byenveni Sentespri. Bienvenue Saint-Esprit de Dieu. Bienvenue Saint-Esprit de Dieu. Bienvenue. Mwen byen kontan w la, Senyè, nan nou. Ranpli nou. Fòs Sentespri a. Alelouya. Alelouya. Bondye la, Lespri Bondye la. Lespri Bondye nan lavi m, nan lavi w. Alelouya, alelouya, alelouya. Alelouya, c'est l'Esprit de Dieu. Byen kontan, papa. Pran gras la, pran gras la, pran gras la. Se Lespri Bondye va vizite w nan lè sa menm. O non de Jezi. Ranpli nou. Sentespri a. Soufle. Ou byen vini nan sal la. Antre nan mwen, Senyè, antre nan mwen pa la prezans de ton Espri Sen. Ke Sentespri w kapab jwenn plas e renye nan lavi mwen, nan lavi mwen, nan lavi fanmi m, nan lavi frè m yo, sè m yo. Ou byen vini nan sal la. Oh, alelouya. Alelouya. Glwa, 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 glwa. Ou byen vini, ou byen vini. Jezi! Sentespri de Dye, ranpli nou, ranpli nou. Le baptême du Saint-Esprit, alelouya. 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 Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Jésus. Vive le Saint-Esprit de Dieu. Nou byen kontan nan sal la. Lespri Bondye, Lespri Bondye nan sal la. Ou byen vini nan sal la. Lespri Bondye nan sal la. Oh, Sentespri. Oh, Jésus. Merci pour ton Saint-Esprit. Ranpli nou, fòs Sentespri a, ou. byenveni. Byenveni, Sentespri. Byenveni. Byenveni. Ranpli nou. Soufle. Alelouya. Resevwa le Saint-Esprit de Dieu. Welcome, welcome Sentespri. Byenveni. Ou byen vini, ou byen vini nan kè m. Ou byen vini nan lavi m, ou byen vini nan kay mwen. Ou byen vini nan fwaye mwen, ou byen vini nan pitit mwen yo. Nou remèsye w, Papa, ou byen vini nan fanmi nou. Ranpli nou, Senyè. Ranpli nou, Senyè. Ou byen vini nan sal la. Alelouya. Alelouya. Ou byen vini, Papa. Remèsye w. Ou byen vini, Senyè. Ou byen vini nan lavi mwen. Ou menm ki lakay ou. Sentespri, wi, you are always welcome. Always. Open your heart. Dwell inside of me. The Holy Spirit is here. Kite limyè w briye nan lavi m. Kite limyè w briye nan lavi m. Sentespri, limyè w briye nan lavi m. Ba nou onksyon, ke lwil ou kapab vide sou tèt nou. Pou nou resevwa lonksyon di Sentespri. Alelouya. Alelouya. Resevwa, resevwa. Alelouya. Ouvri kè w maten an. Alelouya. Oh, soufle. Soufle, oh Sentespri a, ou byen vini nan sal la. Ranpli nou, oh Sentespri a, ou byen vini nan sal la. Soufle, oh Sentespri a, ou byen vini nan sal la. Byen kontan, Papa. Ranpli nou, oh Sentespri a, ou byen vini nan sal la. Oh, alelouya. Byenveni, byenveni, Sentespri, byenveni. Ou byen vini nan lavi nou maten an. Ou byen vini, ou byen vini, Papa. Alelouya. Ou byen vini. Ou byen vini, Oh, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ou byen vini, Sentespri. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ou byen vini nan lavi nou maten an. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Soufle, alelouya. Soufflez, soufflez, alelouya. Soufflez, soufflez, alelouya. Soufflez, soufflez, alelouya. Soufflez, soufflez, alelouya. Soufflez, alelouya. Soufflez sou nou, dans le nom de Jésus. Soufle sou nou, dans le nom de Jésus. Soufle sou nou, resevwa li. Leve men w, leve men w. Leve men w, alelouya. Sentespri a la. Le Maître est ici ce matin. Oh, alelouya. Li vle konble w de gras. Li vle konble w d'onksyon. Li vle ranpli w, alelouya. Li vle ranpli w. Just kite kè w. Ouvri kè w ba li. Ouvri kè w ba li. Alelouya. Di Mèt, fè sa w vle. Fè sa w vle. Fè sa w vle. Alelouya. Fè sa w vle. Fè sa w vle nan lavi nou maten an. Fè sa w vle nan lavi nou maten an. Fè sa w vle nan lavi nou maten an. Fè sa w vle. Do whatever you want to do. Alelouya. Do whatever you want to do. Alelouya. Kite lespri w, kite kè w ouvri. Alelouya. Kite kè w ouvri. Alelouya. Soufle, van Sentespri a, ou byen kontan w nan sal la. Alelouya. Ranpli nou. Alelouya. Pa Sentespri a, ou byenvini nan sal la. Oh, soufle, soufle. Alelouya. Pa Sentespri a, ou byen nan sal la. Ranpli, ranpli nou. Alelouya. Pa Sentespri a, ou byenvini Jezi, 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 Jezi. Jezi, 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 Jezi. Jezi, Jezi, Jezi. Jezi. Alelouya. Jezi, Jezi, Jezi. Jezi, Jezi. Alelouya. Rete an silans. Rete an silans. Alelouya. Byenveni, Senyè, byenveni, Sentespri. Alelouya. Ale, pale, pale, pale. Bienvenue, Saint-Esprit de Dieu. Bienvenue, Saint-Esprit de Dieu. Pa fèmen bouch ou, pale, pale. Bienvenue, Saint-Esprit de Dieu dans la vie. Bienvenue, Saint-Esprit de Dieu dans le foyer. Bienvenue, Saint-Esprit de Dieu dans la famille. Bienvenue, Saint-Esprit de Dieu dans la kay mwen. Bienvenue, Saint-Esprit de Dieu dans l'église de puissance. Alléluia. Lespri de verite, nou nan plas sa maten an. Alléluia. Bienvenue. Lespri de Dye, nou la maten an. Alléluia. Si w grangou, swaf, w ap jwenn. Lespri de Dye, li la maten an. Oh, Lespri de Dye. Lespri de Dye, li la. Nan sal la. Lespri Bondye nan sal la. Gloire à Dieu. Li la, li la, li la, li la, li anndan nou. Oh, merci Seigneur. Oh, alléluia, alléluia. Lespri Bondye, Lespri Bondye, antre nan mwen. Antre nan timoun yo, antre nan lavi mwen, antre nan fanmi mwen, antre nan kay mwen, antre nan ministè Puissance. Bienvenue Saint-Esprit, bienvenue. Bienvenue Saint-Esprit, bienvenue. Bienvenue Saint-Esprit. Bienvenue Saint-Esprit. Bienvenue Saint-Esprit. Alléluia. Bienvenue Saint-Esprit. Bienvenue Saint-Esprit. Bienvenue Saint-Esprit. Oh, bienvenue. Bienvenue Saint-Esprit. Bienvenue Saint-Esprit. Okipe panse m, okipe sèvo m, okipe lavi m, pran kontwòl nanm mwen, lespri mwen, alelouya. Vini nan sal la. Alléluia. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci, merci. Ou byenvini, ou byenvini nan nou, ou byenvini nan nou, ou byenvini. Oh, alléluia. Saint-Esprit de Dieu, bienvenue, bienvenue. Alléluia. Merci Seigneur. Jésus, Jésus. Saint-Esprit de Dieu, soufflez sur nous, soufflez. Nous. resevwa l, nou resevwa l. Nou resevwa l, nou resevwa l, nou resevwa l. Nou resevwa Sentespri w nan lavi nou. Nou resevwa w, nou resevwa Sentespri nan lavi nou. Nou resevwa Sentespri nan panse nou, nan lavi nou, nan nou menm. Ke zye nou, zòrèy nou, nen nou, respirasyon nou depann du Saint-Esprit de Dieu a l'instant même. Alelouya, tout anndan nou beni, eksteryè nou, enteryè nou beni, o non de Jezi. Alelouya. Alelouya. Ou byenvini, ou byenvini. Vwala, Sòm 142 disponib. Sòm 142 disponib. Nenpòt moun ki dispoze, disponib, ou kapab rele pou fè lekti nan Sòm 42. Alelouya. 142. Sòm 142. Sòm 142. Ou va rele ou fè lekti nan Sòm 142. Benediksyon yo la rezève pou ou menm. Se lonje men w pran l. Sòm 142, rele l. Rele nou. Alelouya. Pandan Sentespri de Dye ap pase nan sal la, Sòm 142 disponib. Ou va rele, ou va fè lekti nan Sòm 142. Sòm 142. Alelouya. Pandan ke Sentespri de Dye ap pase, pran benediksyon yo. Alelouya. Mèsi Senyè. N ap di w byen, Sòm 142, se la veille du jour. Ke lentèlijans kapab louvri pou konprann. La veille du jour. Pran benediksyon an. Si w pa pran l, m ap pran l. Alelouya. Mèsi Senyè. Alelouya. Lespri Bondye nan kay la. Lespri Bondye la. Lespri de Dye la. Lespri de Dye la. Lespri de Dye la. Alelouya. Merci pour ton Saint-Esprit, Seigneur. Merci. Nou va ba w 5 minit pou kapte Sòm 142. Otreman, n ap fè l nou menm pou nou priye. A 6 è pil, avyon ap dekole. O non de Jezi de Nazarèt. Soufle sou nou. M ta renmen ke w beni frè m sè m yo. Ou beni vrèman, ou beni. M ta renmen w beni, m ta renmen w beni. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Alléluia. N ap apwoche vè la setyèm priyè, sizyèm è. Nou salye w, Sè Louise Darius, my beloved. Bondye beni w. Notre frère Israël Sanon, Sè Nerlande, Bondye beni w. Ou byenvini nan kay la, ou byenvini nan lavi. Glwa, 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 glwa. Lespri Bondye la, Lespri Bondye la, li lakay ou. Li lakay ou aktyèlman la. Sentespri ap reveye sa k nan dòmi yo. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu, Psaume 142 disponib. Nan 4 minit, n ap fè l nou menm. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. M ta renmen w pran benediksyon yo. M ta renmen w patisipe avèk nou. Alelouya. Holy Spirit! Antre nan mwen, antre nan mwen, antre nan mwen, antre nan mwen. Psaume 142. Dans 3 minutes, nou gen 3 minit. Otreman, m ap fè l mwen menm. Nan 3 minit, n ap fè lekti Sòm 142. Alelouya! Pandan pisin nan gen mouvman ladann la, se Lespri de Dye. Se Lespri de Dye la. Se Lespri de Dye la. Mwen byen kontan ou nan kay la, ou nan sal la, ou nan lavi mwen. Oh, Lespri Bondye nan sal la. Lespri Bondye lakay ou. Lespri Bondye nan lavi ou. Pran prezans la. Kite l antre nan ou menm. Gloire à Dieu. Ou byenvini, Senyè, ou byenvini. Bienvenue, Saint-Esprit, bienvenue. Quel privilège, quelle opportunité d'avoir approché vers la septième prière. E nou pral fè la septième lecture. 2 minit. Gen 2 minit pou rele pou fè lekti Sòm 142. Otreman, n ap fè l nou menm. Soufle, alelouya. Soufle, alelouya. Soufle, alelouya. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Soufle, alelouya. Soufle sou nou. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Menm si w te rele ankò, ou kapab rele. Menm si w te rele deja, ou kapab rele. Benediksyon an, ce sont les violents qui s'en emparent. Ou kapab vrèman deside, motive pou kapab jwi benediksyon Bondye. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Kon dènye vèsè, m ta renmen ou pran enjeksyon, ou pran vaksen, vèsè sa, le verset 8. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Une minute. Une minute. Oh, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. Dans quelques secondes, 30 secondes. En comptant. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu, c'est l'Esprit de Dieu. Vwala, nou va fè lekti nan Sòm 142. Sòm 142. Gloire à Dieu. Cantique de David, lorsqu'il était dans la caverne. De ma voix, je crie à l'Éternel. De ma voix, j'implore l'Éternel. Je répands ma plainte devant lui. Je lui raconte ma détresse. Quand mon esprit est abattu au-dedans de moi, toi tu connais mon sentier. Sur la route où je marche, ils m'ont tendu un piège. Jette les yeux à droite et regarde. Personne ne me reconnaît. Tout refuge est perdu pour moi. Nul ne prend souci de mon âme. Éternel, c'est à toi que je crie. Je dis, tu es mon refuge, mon partage sur la terre des vivants. Sois attentif à mes cris, car je suis bien malheureux. Délivre-moi de ceux qui me poursuivent, car ils sont plus forts que moi. Tire mon âme de sa prison, afin que je célèbre ton nom. Les justes viendront m'entourer quand tu m'auras fait du bien. Amen. Nou pral fè lekti la an kreyòl e konsa ou va viv moman avèk nou. Sòm 142, Lapriyè pou mande Bondye sekou. M a louvri bouch mwen, m ap rele Seyè a. M ap louvri bouch mwen, m ap kriye nan pye Seyè a. M ap louvri kè m bay Bondye, m ap rakonte l mizè mwen. Lè m santi mwen pa kapab ankò, ou menm, ou konnen sa pou m fè. Sou chemen kote m ap pase a, yo tann yon pèlen pou mwen. Voye je w toupatou, gade byen. Tout moun pran pòz yo pa konnen m. Pa gen yon moun pou pwoteje m. Pa gen yon moun pou pran ka m. Mwen kriye nan pye ou, Seyè, mwen di, se ou menm ki tout pwoteksyon mwen. Se ou menm ki tout mwen nan lavi sa a. Panche zòrèy ou, koute sa m ap di w. Mwen fin dekouraje. Delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo, paske yo pi fò pase m. Wete m nan prizon sa a pou m ka di w mèsi. Lè sa a, m a kanpe nan mitan moun ki mache dwat devan w yo, paske ou te bon pou mwen. Amèn. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Merci Seigneur. Merci Seigneur, merci Seigneur. Merci Seigneur. Nou pral priye Bondye ansanm, frè m, sè m yo. Nou pral leve vwa nou. Oh, pou nou feel the presence of the Holy Spirit. Pou nou vrèman viv la présence du Saint-Esprit de Dieu. Céleste Père, Sentespri w se li ki solisyon nan lavi nou. Céleste Père, prezans Sentespri w, se sa ke nou bezwen pou nou fè wout lavi a. Se sa ke nou bezwen, Papa, se sa ke nou bezwen. Se sa ke nou bezwen. Se sa ke nou bezwen. Se sa ke nou bezwen, lavi nou bezwen Sentespri ki pou klere limyè nan lavi nou, Senyè. Men nou devan notre septième prière, alléluia. Notre sixième heure, Seigneur. Nou di w mèsi des bien-aimés ki la avèk nou depi o depa, ki la avèk nou, ki branche avèk nou. O Senyè, menm lè yo branche nan mitan, men yo jwenn benediksyon ke nou tout jwenn, paske pa gen kesyon tan, nenpòt lè ke moun nan antre, menm si se la dènyè segonn, li jwenn menm benediksyon avèk moun ki te la depi avan minwi. Nou remèsye w, Senyè, dèske w te fè nou kapab des ouvriers nan chan pou nou te kapab kontanple glwa non w. Sentespri w te reyèl nan mitan nou. Ou te gade nou, te ban nou fòs pou nou te chache prezans ou. Ou di ou gen plan de bonè pou nou. Se sa k fè, nan Jeremi 29, 13, ou di si nou chache w, n ap jwenn ou. Men il fo ke nou chache w avèk tout fon kè nou. Selès Pè, men nou devan w, fanmi nou devan w, kay nou devan w, ministè nou devan w, timoun nou yo devan w. Tanpri, Papa, touche frè avèk sè nou yo. Genyen k ap soufri nan travay yo, ki bezwen yon lòt travay pou yo delivre. Nou mande w, Senyè, va louvri pòt pou yo. Va louvri pòt. Genyen mortgage la difisil a peye. Genyen k ap soufri avèk doulè. Nou di w mèsi dèske w te louvri yon fenèt pou la guérison des nations. Te gen yon espas de tan kote destine pou geri ceux qui sont malades et ceux qui sont persécutés. Nou di w mèsi, pandan pisin nan t ap bouyi a, de byeneme te lage kò yo ladan l e yo te jwenn benediksyon, gerizon, delivrans, viktwa, o non de Jezi de Nazarèt. Nou priye w, Senyè, pou fanmi pa nou, pou nou kapab toujou rete fèm e inebranlab. Nos frères et nos sœurs, avèk tout fanmi yo, touche yo pou nou menm. Touche lavi yo pou nou menm. O, gen anpil ki la, Senyè, avèk nou, k ap priye w. Nou egzalte non w. Nou ba w tout onè. An sèt setyèm priyè, nou konnen avèk asirans gon delivrans espesyal. Mèsi pou vwa ke w ban nou. Otreman, vwa nou te ka ekspire si se pa t gras a ou menm. Ou beni nou, Senyè. Ou ban nou fòs nesesè pou nou fè wout la. E pawòl ou te la. Nou te fè lekti de Sòm 136 o Sòm 142. Ou beni chak vwa ki te fè lekti sila yo. E nou di w mèsi pou chak moun ki te patisipe avèk nou. Se te reyèlman byen. Nou di w mèsi pou nos frères et nos sœurs ke yo kapab jwenn benediksyon, gras. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Au nom de Jésus ki padone peche nou yo de génération en génération. Au nom de Jésus. Nou pa ka peye pou sa paran nou te fè, pou sa granparan nou te fè. Non, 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 non. Ou va fè gras. Ou va delivre nou, Seigneur. Peyi Dayiti nan men w. Touche peyi Dayiti pou nou. Menm jan ke nou te di le 30 mars, le 30 juin dernier. Père, je remets Haïti entre tes mains. Père, je remets Haïti entre tes mains. Père, je remets Haïti entre tes mains. Père, je remets ma famille entre tes mains. Père, je remets ma famille entre tes mains. Père, je remets ma famille entre tes mains. Père, je remets mes enfants entre tes mains. Père, je remets mes petits-enfants entre tes mains. Père, je remets mon ministère entre tes mains. Père, je remets ma vie entre tes mains. Je remets mon esprit entre tes mains. Je remets mon âme entre tes mains. Que ta volonté soit faite en nous, Seigneur. Au nom de Jésus. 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 Soyez remplis du Saint-Esprit. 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 Alléluia. Alléluia. Li la, li la, li la, li la, li lakay ou, li nan lavi nou. Welcome, Holy Spirit. Bienvenue, Saint-Esprit. Ou nan sal la, ou la avèk nou, nan studio avèk nou. Oh, merci Jésus. Alléluia. Sè Magalie Saint-Vil, Sentespri nan lavi w aktyèlman la. Jacqueline Saint-Pierre, Sè Louise Darius, pran l, ma fille Gina Bélange, Sè Kalonj, Bondye nan lavi w, Sentespri de Dye, resevwa l. Israël Sanon, Nerlande Osier, gloire à Dieu, pran l, pran l. Alléluia. Sè Olida Noël, Sè Tita, Sè Roselor Castin, resevwa le Saint-Esprit de Dieu. Soyez remplis du Saint-Esprit. Alléluia. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Sè Marie-Hélène Leblanc-Pierre, Sè Edwine Dieu, Sè Margarita, Évangéliste Mathieu, resevwa l. Soyez remplis du Saint-Esprit. Soyez remplis du Saint-Esprit. Sè Pierrette Guerrier Deliska. Soyez remplis du Saint-Esprit. Be filled with the Holy Spirit. In the name of Jesus. Jesus. Pastè Joseph Jean, Sè Milan Jean, Guylaine Beau, Sè Mila Fanor. Soyez remplis du Saint-Esprit. Oliver Calonge, Jonathan Calonge, Joanne David, Kellen, Ariel, Mélodie, Eden, Asia Calonge. Soyez remplis du Saint-Esprit. La famille Montas, soyez remplis du Saint-Esprit. Tyler, soyez remplis du Saint-Esprit. Gloire à Dieu. Gloire, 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 gloire. Gloire, gloire, gloire. Bienvenue, bienvenue. Sè Marie-Ange, Sè Evelyne Dynastie, kote w nan bèl fèt sa, l'équipe de prière matinale, Sè Ketnan Oscar, Sè Philomène Turenne, Sè Georgette Valcourt, Radio Puissance ap bouyi aktyèlman. Oh, glory to God. Oh, glory, glory to God. L'Esprit de Dieu, c'est une réalité. L'Esprit de Dieu. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Lakou amèn, lakou amèn, lakou amèn. Anvan avyon an dekole, lakou amèn. Kote Jean Michel Zamor, kote Jean Missile, kote Taylor King, kote w, kote la famille Lubin, la famille Petit K, Bondye avè w. Frè Emmanuel, cher enfant, Bondye beni w. Glwa, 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 glwa. Avyon pral dekole. Avyon pral dekole. Byenvini, byenvini. Alléluia. Votre attention, s'il vous plaît. Puissance Airlines annonce le départ de son vol 722 à destination du paradis céleste. Nous vous prions de consulter au préalable Galates 5, verset 22 pour un vol agréable. Embarquement immédiat, porte numéro 1. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. C'est l'Esprit de Dieu. Ou byenvini nan sal la. Glwa, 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 glwa. Resevwa l. Resevwa l. Votre attention, s'il vous plaît. Puissance Airlines annonce le départ de son vol 522 à destination du paradis céleste. Nous vous prions de consulter au préalable Galates 5, verset 22 pour Votre attention, s'il vous plaît. Puissance Airlines annonce le départ de son vol 522 à destination du paradis céleste. Nous vous prions de consulter au préalable Galates 5, verset 22 pour un vol agréable. Embarquement immédiat, porte numéro 1. Votre attention, s'il vous plaît. Puissance Airlines annonce le départ de son vol 522 à destination du paradis céleste. Nous vous prions de consulter au préalable Galates 5, verset 22 pour un vol agréable. Bye bye, bye bye, bye bye. L'heure, c'est l'heure. L'heure, c'est l'heure. Votre attention, s'il vous plaît. Puissance Bye bye, Airlines bye bye. Annonce le départ de son vol 522 à destination Bye du bye, paradis bye bye, céleste. Bye bye. Nous vous Il est prions de exactement consulter 6 au heures. préalable Soyez remplis du Saint-Esprit. Gloire à Dieu. Nous sommes tous remplis du Saint-Esprit. Gloire à Dieu. Nous sommes tous remplis du Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia. Bondye beni w. Bondye beni w. Bye bye, bye bye, bye bye. Bonne journée à tous et à toutes. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Nous sommes tous remplis du Saint-Esprit. Où sont les cœurs? Où sont les cœurs? Où sont les cœurs? Bondye avè w. Merci, Diacre Saint-Pierre, pour les cœurs. Bondye avè nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bye bye, bye bye. Bye bye. Bienvenue, Saint-Esprit. Bondye beni w. Love you all. Bye bye. Bye bye.